Vrèman sekrè a, pi gwo byen an, pi gwo fòtin nan, li pa lòt kote, se nan tè a li ye. Lè m te Ayiti, mwen te konn plante. M te konn fè gadinaj, te konn fè elvaj. Mwen rive nan peyi blan an, mwen Brezil. Kisa m fè? Mwen konnen pi gwo byen an se nan tè a l ye. Lè m rive Brezil, mwen wè lè m ap achte pwawo, se fèy pwawo a yo vann ou byen chè. Pye pwawo a, yo vann ou pye pwawo a pou yon lòt kòb. Isit se konsa l ye, ou achte fèy pwawo a apa, pye pwawo a apa. Kisa m fè? Nan menm lakou m rete a, mwen te chache konnen kisa pou m fè pou m plante pwawo nan tè sa a. M plante pwawo plizyè fwa, sa pa mache, yo pa pran. Kisa m vin fè? Mwen vin pran fatra ki nan lakou a, pay bwa ki nan lakou a, mwen brile yo. Lè m fin brile pay bwa sa yo, mwen simen yo nan tè a. Mwen bat tè a avè l, avèk sann nan. Lè m fin bat tè a avèk sann nan, m vin plante pwawo kounye a la. Apre yon mwa, afè ap achte pwawo nan makèt pa gen sa ankò. Pye pwawo sa yo, yo gen yon mwa. Paske yo wouze, pwawo renmen dlo. Yo wouze. Apre pwawo a, mwen plante kòve. Fèy sa rele kòve. Tout sa w ap gade la se kote yo kase. Kase fè manje. Tout sa yo ap gade kote ou kase, tout se ti pye ou ka annik kase ti tèt sa al bagay la ou replante ankò tout sa yo. Ou ka kase tout replante. Kòve a gon avantaj ladan l, li bon pou feblès. E ou ka mete l nan legim, ou ka kwit diri avè l, ou ka fè salad avè l tankou jan ke ou wè w ap fè salad a chou. E kòve a gon bèl avantaj ladan l. Apre lè m vin gade mwen wè m plante kòve m di bon, si m ap fè elvaj Ayiti mwen, poul Ayiti m ap plante manje mwen, ti manje kreyòl mwen, fò m plante epina peyi m nan. Mwen te gen yon moun ki t ap sot Ayiti, mwen peye moun nan pou l vini avèk plen epina pou mwen. Epina sa yo gentan vann lontan. Tout sa yo m kite yo se pou yo fè plan pou m replante. Sa yo se kalalou pa nou an. Tout sa yo se epina. Sa yo se piman. Tout rak n ap gade la, tout sa yo se piman n ap gade la. Tout rak n ap gade la, tout sa yo nèt se piman. Sa vle di, yon moun ou pa plante, ou fè erè. Travay filozòf analfabèt ap fè la, l ap fè yon bèl travay, l ap moutre pèp la kòman pou l ede tèt li. E si pèp la, li menm, pèp ayisyen an, li koute filozòf analfabèt, p ap gen grangou nan peyi Dayiti. Si nou chak, nou pa bezwen anpil tè pou nou plante. Nenpòt ti kal tè nou genyen nou plante, n ap rekòlte, paske byen an li pa fèt lòt kote. Pye bwa kongo sa a, m gen plizyè lòt kote. Se yon moun ki se soti avèk Ayiti, avèk plan bwa kongo a, se pa plis plan nan pou l te manje yon moun ansent. Kounye a m ale, m di l, sa ou fè bwa kongo sa? Li di pou m manje. M di anben, ban m pran ti men. Li di non, m pa ka ba ou l, se pou yon moun manje. Pandan l ap netwaye l, de twa grenn tonbe, m ranmase de twa grenn nan, m plante l. De twa grenn nan ban m plan, m gen yon rak pwa kongo lòt kote. Sa vle di, toutotan w ka fè efò, se fè efò, paske byen an, se nan tè a l ye. Nou tout, an nou ankouraje pou nou ka fè pwodiksyon nasyonal nou nan peyi a mache, pou peyi pa nou an ka vin gen yon lòt vizay.